pase Gonayiv, m pap ba w manti. Sa se yon premye ti chyen. Nou mèt mennen prezidan Jojo ak tout lòt fatra Gonayiv yo, nou pap jwenn yon ka nan. Sa se yon twazyèm gwo kochon k ap raboure Gonayiv. Ban m pran gwo kochon sa pito. Ann ale prezidan Jojo, m ap tande w. Wi m ap toujou site non. Ou pa siprime aplikasyon lèd sa nan figi w la. Aplikasyon lèd ou wè k enstale nan figi m nan, se sou App Store fòt deyò wi m te telechaje. Sa pap janm rive l gwo kochon. Lè w ap regle afè pa w, moun pa janm konn kote w ale. Se lè w vini, yo wè fant bouda w fè sòs. Sa vle di w sot foure bouda w masisi. Men nèg li menm wotè avè m papa. Nan nèg wi frè. Non sèlman lespri l ouvè li nan nèg. Anba l plis ouvè toujou ka sere 3 depo sak diri anndan. E ou menm gwo kochon, nèg Gonayiv tèlman foure bouda w, nou ka tou pran bouda w pou dezyèm kanal. Sa plis gen pwofondè ke premye kanal la. Premye timoun m wè ki nan kòlèt konsa. Sanble manman l se sou tab mache anba lavil yo te akouche. Yo te di m sa k fè sispèk te santi konsa. Se ou menm ki te baye sou li epi lè sa ou tou modi l a sant bouch ou. Ya ou nan tout sòs, ou pran tout stil de gason. Pa mande mal pou yon revòlvè ap touche lalwèt. Ou pa oblije mande mal pou mwen bon 3 transfòmatè te touche a sèvo w. Si 3 transfòmatè ka touche sèvo l. Jan m ap gade w la, si Ayiti nan gè, sèlman chalè djòl ou ka entèsepte tout misil yo nèt. Byen kontwole w. Mwen pa ou menm k ap pandje pou gat miten tèt ou. Ou panse m t ap bay vag nan moun nan w ap pire. Enhen, se nan bouda m ou ye ti cheri. Pandan an ba w kont pou l vale tout zòn Dèlma yo. Si bout an ba l kont pou l vale tout zòn Dèlma yo. Sèlman pete nan twou bouda w ka detwi tout zòn nan Gonayiv yo. M ap etidye pou fodewoloji. Pou m al fè pratik la nan moun do paske l mande lavaj. Li bon toujou dèyè m bon pou fè lavaj. Ou menm menm y ap bezwen 4 oseyan pou yo lave pa w la. Si yo bezwen 4 oseyan pou yo lave pa l la, e ou menm, pou chalè djòl ou ap bezwen asid batri, klowòks, pwazon rat pou yo fè lavaj ekstèn e entèn pou ou. Woy! Langyèt, mwen bliye lòd de chen Gonayiv yo.